Sentelèn, men manman koze a. Depi w tande y ap pale w de Sentelèn, w ap bezwen konn yon pakèt bagay de Sentelèn. Ebyen, anvan m rive pi lwen nan videyo sa a, m ap di w pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l. Ou sou paj Grandans Bèl Depatman, toujou avèk mwen menm ki se responsab paj la, Brutus Lemy. Sentelèn se yon zòn ki vrèman bèl, men anpil moun pa konprann sa. Anpil moun pa rantre nan de zòn pou yo kapab idantifye zòn yo kòman reyalite zòn Sentelèn ye. Ebyen, fèt Sentelèn toujou fete 18 me depi 16, 17 epi 18, 19, 20, fèt Sentelèn se manman koze. Kidonk menm jan avèk lòt jou nou t ap moutre nou nan imaj e pou zòn nimewo 2 avèk Notre Dame de l'Assomption, ebyen fwa sa a nou pote Manman Sentelèn nan pou ou. Men nou pral vizite kèk zòn la ansanm avèk ou nan videyo sa a. Anvan nou rive pi lwen n ap di w, w ap gade imaj legliz lan jan l ye la, legliz lan pa t kòmanse konsa. Li te kòmanse on ti jan e mal. Menm jan avèk tout lòt legliz pa t kòmanse e tou nòmal men yo te gon on kote yo te soti pou yo te rive. Lè n ap gade zòn Sentelèn s on zòn ke anpil moun pafwa minimize. Se yon geto, wi se yon geto. Men s on geto ki fè valè l de tout fason, ki fè valè l an laj e an long nenpòt jan sa ye. Kounye a la nan videyo sa a, nou pral rale kèk ti detay avè w. Men n ap di w Sentelèn ane a fè l 40 lane depi ke yo menm yo pawas. Anpil moun panse Sentelèn se sèlman ti pwent trè souvan yo konn ap gade a. Se pa janm vre. Sentelèn vrèman laj. Ou pa kapab di ti lokalite ki anndan zòn Sentelèn pou pa di Vèsay. Paske Vèsay se sou pawas la l ye. Ou pa ka ap di zòn Sentelèn pou pa di anba nan pousyè pou rive ling anba lavil la. A vle di pou moute mòn Konstan. Zòn sa yo se sou Sentelèn yo ye. Lè ou desann Obak ankò, jan nou wè mwen menm m poste l atravè videyo a. Lè w desann Obak, lè ou fè kèk pakou ap moute wout 9, zòn sa yo se sou Sentelèn yo ye. Lè n ap pale de zòn nan, nou pa pale de pawas la an swa, nou gen dwa di Sentelèn li fini nan zòn lekòl kay mè a. Men poutan, lè n ap pale de pawas la, ou jwenn lekòl CHO, e kay Ti Anri, tout sa yo rive menm pi wo, yo sou pawas Sentelèn. Kounye a la, la a n ap pale w de pawas Sentelèn. Ann tounen tèt nou, oke, n ap tounen tèt nou, e nou pral fon desann Bèkye. Bèkye, nenpòt jan sa ye, ou pa kapab site non pawas Sentelèn pou pa mete Bèkye ladan. Se sa k fè gon bagay ki rele zòn pa m pi bèl, katye pa m pi bèl, gen lòt moun ki rele l lòt jan, konprann, men detanzantan li pote yon non. Ebyen, Bèkye li menm li sou Sentelèn. Anlè Bèkye, anba Bèkye, tout zòn sa yo, yo sou Sentelèn. Mòn Konstan, li sou Sentelèn. Pwent Ridlapè bò isi, li sou pawas Sentelèn. Èske nou konprann? Sa vle di, an swa Sentelèn nan, se yon zòn ki vrèman gran, ki vrèman elaji. Nan videyo sa, avan nou rive pi lwen, n ap pwofite salye tout pitit Sentelèn k ap viv deyò peyi an, k ap viv deyò zòn Sentelèn, ou di mwen deyò komin Jeremi, ou di mwen deyò depatman nou an, men k ap viv lòt kote. Ban n fè w rantre nan reyalite Sentelèn avè w. Sentelèn y ap minimize a, se pa janm vre. Sentelèn y ap devalorize a, se pa janm vre. Nou gen yon Sentelèn ki vrèman estraòdinè. Ban n fè yon kout pye, nou pral ba w detay, men pataje videyo sa. Sentelèn se youn nan zòn ki gen pwòp sant sante pa l, jan w ap gade an imaj la. Sentelèn, nou di l, li gen pwòp sant sante pa l. Avan w kritike, ou sipoze fè yon koudèy sou kèk bagay ki genyen nan zòn Sentelèn. Ok. Ann ala pou n rive pi wo. Nan zòn Sentelèn, se youn nan zòn ki gen pwòp lise pa l, ki se lise Sen Lik aktyèlman la, k ap dirije pa kire pawas Sentelèn nan, Pè Gary. Kounye a la, n ap gade kòman wout lan ye, n ap avanse, n ap montre w an imaj kòman Sentelèn ye, kòman Sentelèn bèl. Wi, yo di l se geto. Konprann? N ap avanse. Kounye a la, nou pral sou teren Sentelèn nan. Sentelèn se youn nan zòn ki gen pwòp teren pa l. Li gen pwòp teren pa l ki se Santa Elena. Epi, li gen non, vrè non an ki se Pak Pyè Mari Boudo. Ya, wi, se non an sa. Epi, n ap avanse pou nou di w Sentelèn li gen pwòp lekòl kay mè li. An nou tande, li gen pwòp lekòl kay mè li ki se Sent Magerit Dyouvil. N ap gade an imaj la kòman sa ye. Men m mande w, avan w rive pi lwen nan videyo sa, nan kontni sa ke mwen chwazi pote pou ou a, se pataje videyo a pou plis moun kapab konnen anplis de Sentelèn, kisa zòn Sentelèn nan ye, ki fwi li bay. Nou pral site kèk fwi Sentelèn bay, aprè pou n retounen nan kèk bagay Sentelèn genyen. Nou gen de gwo doktè. Nou gen de gwo jounalis. Nou gen de gwo zenfimyè, nou gen de gwo agwonòm. E nou bay plizyè pè nan pawas la. Nou bay plizyè mè nan pawas la. M ap di w anvan w devalorize yon zòn, fon koudèy. Sou videyo sa m pote a, M ap pran yon ti kal nan moso e nan mizik Frè Luckson nan. Kris konn leve moun an dinite. Zòn pa fè moun. Wi zòn pa fè moun. Si zòn te fè moun, konnen, an nou di nou pa t ap genyen mwen menm. Nou pa t ap genyen kèk pè ki soti nan zòn nan. Nou pa t ap genyen kèk mè ki soti nan zòn nan. Nou pa t ap gen kèk enjenyè, kèk agwonòm e tandot ankò ki soti nan zòn nan. Ya, jodi an la nou pa t ap gen Ralph Simon ki se responsab JICOM Ayiti. Pou m demoutre nou kote lakay nou nan zòn Sentelèn gen valè, li bay valè, konprann? Se vre anpil moun pa konprann. Nou gen move grenn tou. Men nou gen de bon. Nou gen gwoup SHK, ya, ki soti nan zòn nan, SHP ankò, se nan zòn nan, nou konnen yo gen mizik ki fè tole atravè peyi Dayiti, konprann, e mizik sa ki di, bò lakay mwen, pi piti pa grandi anba gwo, se yon mizik ki fè, ki te viral atravè peyi Dayiti espesyalman depatman Grandans lan, se toutafè nòmal pou m demoutre nou nou gen de bon grenn. Nou gen twòp pepe sabon ankò, Top Pepe Sabon, li menm k ap fè yon pakèt efò anndan kilti mizik e Grandans lan, e ki fè yon pakèt, yon pakèt efò. Sentelèn, yeah, se meyè zòn atravè depatman, atravè vil lan, selon kèk moun. Selon kèk lòt moun tou, Sentelèn se yon move zòn, se kote pou moun pa ta abite. Anpil jèn gason, lè y ap fè ti kozri ansanm avèk yon jèn fi ki rete nan lòt zòn, sa w konnen k pase? Letan menm jèn gason an di l soti Sentelèn, woy, li gentan pèdi valè l, pa ka gen ri k tonbe ankò paske l soti Sentelèn. Poutan, jounen jodi an, se pa sa. Jounen jodi an, nou gen kèk jèn anndan Sentelèn ki gen konesans nan tèt yo, ki kwè, konprann, nou bay de gwo moun atravè Sentelèn. N ap gade kòman espas la ye. Sentelèn se youn nan zòn tou, ban n fon koudèy sou sa. Sentelèn se youn nan zòn ki gen pwòp plas li. Anpil moun pa konn plas sa non, pa rapò kote l ye jis dèyè legliz lan. Lè w pase nan koridò sou dèyè legliz lan, ebyen ou jwenn plas sa a ki vrèman trè rilaks, ki vrèman trè chèlè, ki avèk tout poto limyè li ladan, k ap vrèman klere. Konnen nan videyo sa a gen anpil moun ki konn plis detay de Sentelèn pase m. Wi, nou pi gran, nou ka konnen plis. Konsa tou nou ka pi piti, men nou te gen de paran ki te esplike n plis detay. Men mwen menm m vle pote kèk detay pou nou nan sa ke m konnen. Ya, lekòl kay mè Sentelèn nan, ki se Sent Magerit Jouvil, li pa t nan espas kote l te ye a la, ditou, ditou. Li pa t nan espas kote l te ye a. Li te nan espas anba Sent Elèn bò legliz lan, se la li menm li te ye. Men anpil efò, anpil efò, jounen jodi a, n ap gade gwosè lekòl sa a nou wè an imaj la. Nou chaje legliz pwotestan nan zòn nan tou. Nou gen legliz Pastè Sogèl la nan tèt mòn Bèke, se yon referans. E nou gen lekòl, nou gen legliz CHO a. Nou gen tan dòt legliz ankò nan zòn nan, ou konprann, ki piti piti k ap eseye avanse. Nou chaje yon pakèt bèl bagay. Nou gen makèt nan zòn nan la. Ya, nou gen makèt nan zòn nan, nou gen kèk lòt bagay, nou gen kote pou nou pran dlo, nou gen yon kantite moun k ap fè de gwo zefò, ou konprann, nou gen ba restoran nan zòn nan, nou gen jaden Senlik. Èske nou wè nan imaj sa a n ap gade a, nou gen jaden Senlik. Jaden Senlik se toujou menm ling lise Senlik lan, paske se Pè Gari li menm k ap dirije Jaden Sen Lik. Jaden Sen Lik se yon lekòl mwen pwofite di nou pase vin bay timoun nou yo bon jan edikasyon nan Jaden Sen Lik. Nou gen yon lòt bagay nou pral di la, se pa ti bagay piti piti. Sent Elèn se youn nan zòn ki gen pwòp mòg prive li. Sen Jozèf, jan n ap gade an imaj la. Sen Jozèf se yon mòg prive ki nan zòn Sentelèn ki gen pou responsab li ou di mwen pdg li, Patrick Dorismond. Si m ta pran di nou men sa Sentelèn genyen, nou t ap gitan wè Sentelèn gon pakèt bagay vrèman ki moutre Sentelèn bon. M t ap pale nou de sant sante Sentelèn genyen, de lise, de lekòl kay mè, de teren foutbòl. M t ap pale nou Sentelèn gen pwòp kote pou l pran dlo pa l. Ou konprann sa m di w la? Nou gon pakèt kote anndan Sentelèn. An palan m ap di, bòn fèt avèk tout pitit Sentelèn, bòn fèt avèk tout kretyen katolik e manman Sentelèn yo. E m swete Nan videyo sa a, gen kèk ti bagay ki pa di, ki te merite di. Men, n ap pote l pou ou nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo. Se mwen menm, Brutus Lemmy, ki se responsab paj Grandans Bèl Depatman, ki te chwazi pote videyo sa a pou nou pandan n ap di w anndan Sentelèn, gen dèyè teren, gen nan site, e gen nan mòn, nan tèt mòn pou soti tonbe obak, ou konprann, gon pakèt lòt ti ri, e konsa konsa, ou konprann, gen anndan site Kastiyon, gon pakèt bèl bagay nan Sentelèn, sa vle di nou menm nou ta sipoze konnen, youn nan gwo bann ki egziste anndan Sentelèn, e se pa bloke, sa vle di nou konnen zòn nan bay yon pakèt, yon pakèt bagay. E antouka, mèsi difèt ke w te prezan. Ou tap gade kontni sa, ou tap gade videyo sa, m swete ou pataje videyo sa, ou fè videyo sa rive pi lwen. Nou gen de bagay nou ta bezwen pou nou deplase, pou nou al pote imaj ba ou, malerezman ki pa ka vini. Brutus Lemmy, epi Senpre Kal Lewin ki te dèyè kamera kap jere l. Pataje videyo a, bonjou, bonswa, na kwaze yon lòt fwa pou yon pi bèl kontni. Mèsi.